Mwen, Maenji konn fè nenpòt de twa mwa n ap jwe, nou pa zanmi. Misye si m fè l pou nou. Daprè sa l ap, sa m ap pase, sa m pa renmen l ap fè m, l ap mal aji avè m. Menm yon mizik si m fè m bay Angel, li p ap broadcast li mwen, li p ap woule l mwen. Fò m ta antre nan studio ankò m remix li, si l vle. Si m ta di nou istwa, pi fò mizik m fè la a k ap mennen. E mizik mwen remix a Angie, lè m ba li yo pou kont li, li pa vle jwe yo. Li pa vle jwe yo. Gen mizik m fè, m ba li, li pa vle jwe l. Rest in peace Tuna, happy birthday, e mwen k blow up li. Poutèt li te pati avan m, Angie te gen viza avan m, li te konn vwayaje. Kounye a nou menm n ap pale, se li k fè m jwenn viza, m ale, fò nou pa pale sa n pa konnen. Enben, Angie te konn vwayaje avan m, lè l te konn vin vwayaje lòt bò la, m pa t gen anyen m te konn vann misye sou rezo a ki fè n fache. Paske lè m a yon nèg m tèlman byen vann li pou m ap plede lonmen non l, ba l respè, aprè lè l fè m yon mal pou m lage pye m n ap panse mwen k engra. Ayè depi m ap vire yon moun m ba l tout mwen menm. Se jan m konn ap vann misye k fè nou wè m motherfucker. Men misye tou kenbe nou la wi, li te ka defann mwen wi. Lè jou n pa wè m a misye nan USA yo la. Misye li menm, se li k sòti nòt li, li di l ap fè 2 mwa Ayiti, li p ap jwe. Pase l wè bagay yo t on ti jan poze, pa gen pwogram voup voup ankò, li di l ap fè on 2 mwa Ayiti, li p ap moute, li fè on poze sou pèfòmans USA, l al jere afè l Ayiti. Men lè l wè n ap plede joure m, li ta vini, li di non e mwen k mande pou m poze, m pa t gen anyen avè w. Malgre ou te fin pa pale avè m nan wi, men lè w wè pèp la sa l ap di e pa sa, men w te tou di, non e mwen k fè on poze wi. Ou la w ap mansyone mo engra nan pòs ou lè w ap fè l, fè moun gade m mal. Li pa bon. Ou pa ka ap pran sajès nèg pou feblès. Pase m saj ou pran m pou imaj. Fanatik yo save videyo sa pou n lage l. Pase jan m di nou an mwen menm, kounya m ba nou pozisyon m. A rive on lè, si m pa ka vire a DJ, m ap m ka ret pou kò m. Men pou le moman, m ap vire a Combo. NG gen live krèy li, mwen menm m gen live 100 pou 100 slogan m. Se pa divize m divize al fè live non. Men si NG an fonksyon, m sipoze an fonksyon tou. M pa ka lage tèt mwen pou m kenbe l. E sa fè tou, m vin idantifye nou bò pa m nan. Ou konprann sa m vle di nou? Tout lè m jwe Ohio, tout kote m jwe yo, Indianapolis m jwe a NG, lè sa nou pa pale. Men mwen jwe avè l. Gen moun ki di yo pa t ap gen kran sa. M di non, nan je fanatik yo m pa vle parèt bagay a misye. Se mwen k fè l pou nou. Men kounye a menn, m pa ka yon kote m pa alèz pou m rann nou alèz. E malgre m pa alèz la, e pa mwen k sòti non. Si moun nan lage pye l, sa n vle m fè? Rele l nan tele, m fè l wi, m rele l nan telefòn pou nou. E pa pou mwen. Si e te pou mwen, m pa t ap fè l. Paske m pa t janm byen kote m ye a. Se wè n te wè n byen. Nou te santi m byen. Li te bon pou nou, li pa t bon pou mwen. Soyons sérieux le peuple. Ebyen antouka, m renmen ti pale m fè a jodi a, m pran anpil bagay, m touche anpil pwen. Men, an palan de sa, ti kouri a, nou p ap bliye kòm. Byen presizeman, mwen menm a NG pa gen anyen. NG Mix pran yon tan mò, li pran yon ti poz pou usa, li di l fè yon poze sou pèfòmans usa. E sa fè tout pwogram nou wè m gen a NG, m oblije jwe yo pou kont mwen. E Combo se pa yon nèg nou fenk konnen, m konn di l a Combo deja. Si n al klike Combo, n ap jwenn Vag Lavi anndan Combo, n ap jwenn Combo anndan Vag Lavi. E nou konnen NG Mix. Li te tweet sa, NG Mix te lage sa. Te lage, li di li menm li fon poze sou ay, sou usa, sou pèfòmans usa yo, li fon poze e l ap moute usa, l ap fè fanatik yo konnen. Mwen menm, e ki santi anba bagay yo pa tèlman bon, e peyi a fin kraze, pa gen pwogram, tout jounen se manifestasyon, bagay yo pa bon, mwen menm, pwogram mwen te gen pou m jwe a NG yo, m oblije rete a kite yo. Okontrè, se yon gwo sèvis m rann NG. NG pa la, li te nan pwogram yo, m rete m jwe yo pou li. Mwen ret jwe yo san li, e lè m rive pa gon moun ki ka tande m di, yo, menm nan Miramar m jwe, nan Caribbean Culture a, festival la nou wè m di, mezanmi, ekskize m si NG pa la. Paske se pwogram mwen te gen a NG, se pa kont ki gen, NG di li fon poze Ayiti. E m kwè si NG pa la, mwen la, n ap toujou pa wè nou ansanm. Pase Ayiti avèk isit, nou wè pwosesis ki gen pou moun vin la. E lè w fin vini, s on tikè pou peye pou vin la. Sa vle di, NG, si l poze Ayiti, mwen m ka fè yon chwa pou m fè yon poze la, pou m brase. Men 3 oktòb, mwen te Ayiti. Mwen moute le 7 oktòb pou m fin a kite pwogram dega NG. Men NG konn rezon ki fè li pa moute la. Mwen menm mwen konn rezon an, men nou menm nou pa t konn rezon an. So, m pa oblije ba nou rezon an, men m di nou.